anpil bagay ki kòmanse fèt. M pa wè kijan yon lòt moun ta ka fè bagay sa yo. Jodi a, Ayiti se yon destinasyon pou menm tout prezidan atravè lemonn. Se premye fwa ann Ayiti moun ap vin vizite Ayiti konsa. Prezidan sot tout kote sou latè vin ann Ayiti. Yon gwo bravo pou sa. E pa konprann se yon bagay ki te fasil pou te fèt. Paske w oblije mete prezidan yo an konfyans, w oblije prepare peyi w pou tout moun ka resevwa prezidan, pou travay la fèt byen. E jodi a, lè lemonn antye ap tande pale de Ayiti, Ayiti yo tande pale de li a se yon Ayiti ke y anvi vizite, y anvi vin wè sa k gen ladan l. Alòske lontan, lè yo te pale de Ayiti, se te yon Ayiti pwoblèm, yon Ayiti mizè, yon Ayiti boat people, yon Ayiti ensekirite. Jodi a, m ap di nou Ayisyen, leve pye nou. Dyaspora, m ap di nou leve pye nou. Paske moun ap antre vin fè biznis nan peyi a, pa chita tann. Peyi a se peyi nou. Ayisyen k anndan, Ayisyen k deyò, se nou k pou fè travay la pou peyi a chanje.